Prezidan Luis Abinader fè yon gwo kou sou pèp dominiken an. Aktyèlman la, gon gwo pale anpil e antre e pèp dominiken an e prezidan an. Prezidan an, li pa ka manipile pèp la konsa, ebyen kisa li fè, li itilize yon estrateji pou l rezoud pwoblèm oubyen pou l rezoud sa li gen pou l rezoud, sa misyon l gen pou l fè a, ebyen li itilize yon estrateji, li kreye yon divèsyon avèk kesyon migrasyon, kote ke li mande 10.000 ayisyen chak semèn, ebyen pèp dominiken an menm ki pa renmen, pou sa ki rasis yo, ki pa renmen twòp ayisyen lakay yo, ebyen tout moun, tout pèp dominiken an fokis, fokis sou kesyon imigrasyon, kote Abinader mande chak semèn pou voye 10.000 ayisyen Ayiti. Ebyen tout moun rete nan imigrasyon, e se tout lasent jounen, imigrasyon, lapolis, tout moun mobilize ap chache ayisyen patou nan peyi Repiblik Dominikèn. Ebyen kisa yo fè yo menm? Ebyen y ap moute pwodui, yo moute ze, yo moute bannann, yo moute lwil, yo moute gaz. Se menm dominiken k ap eksplike sa m ap di a la, gen gwo rèl an Repiblik Dominikèn. Paske yo pa konprann sa Abinader fè a. Abinader kòm yon gwo estratèj, li konnen konsa li p ap ka manyen jan de bagay sa yo, paske dominiken pa renmen lè y ap moute pri pwodui yo konsa. Enben li konnen sa, kisa li fè? Li pran kesyon imigrasyon. Li pran kesyon depòtasyon ayisyen. Depi l nan kesyon depòtasyon ayisyen, donk pèp dominiken an pral, tout moun pral fokis sou imigrasyon. Epi li menm l ap travay. Se sa ki rive jounen jodi a la. Sa di gon gwo pale anpil, tout moun se rele anmwe, pwofesè pa ka touche, pèp dominiken an kòmanse pa ka manje, manje yo kòmanse ap gate nan men yo paske ayisyen kòmanse diminye nan peyi a. Èske w konprann? Gon pakèt ayisyen ki gentan kite peyi a volontè, plis sa yo pran fè pase mizè, e pa konte. Pou kantite ayisyen k ap kite isi, pou kantite ayisyen k ap soufri isi, donk se grav. K ap pase a la, m pa vle pyès moun pran l pou yon ti bagay ki piti. Paske si nou pa aksepte pran reyalite a, reyalite nou, pou n konprann ke se sèl peyi nou ke nou kapab alèz ladan l, ebyen sa k ap pase jounen jodi a, l ap repase, l ap repase ankò. Poukisa? Paske nou se yon ekip bann betizè ki p ap regle anyen. Pou Abinader bezwen regle afè politik li, li itilize kesyon migrasyon, li itilize Ayisyen, li itilize depòtasyon pou l kapab regle kapital politik li. Pou l kapab moute pwodui, pri pwodui lakay li, enben lefè ke l konnen Dominiken p ap aksepte sa nan men l, yo pral leve kont li, enben li itilize kesyon imigrasyon. Se pa posib sa. Epi nou menm, ki moun ki defann nou? Pèsòn. Kiyès k ap pran defans nou? Pèsòn. On moun ou ka di m kisa Leslie Voltaire di sou kesyon depòtasyon sa a? Sou kesyon imilyasyon e pèp ayisyen ap pran nan peyi sa a? Ou ka di m kisa Leslie Voltaire di sou sa? Anyen. Kounye a la, Dominiken ap konseye nou. Kounye a pou Dominiken ap di nou, men kisa pou nou fè. L ap di nou al fè peyi. Hein, nou pral estomake, pa vre? Bon, nou p ap fè peyi vre. Chita pou nou fè peyi. Fò m di nou, moun sa yo la, Garry Conille, e Dominique Dupuy, Leslie Voltaire, si moun sa yo vrèman t ap travay pou peyi a, Ameriken t ap gentan retire yo kote yo ye a. Nou pa konprann. Si yo t ap travay pou peyi Dayiti, Ameriken t ap gentan retire yo. Si yo te konn mizè pèp la, si yo t ap travay pou jenès la, si yo t ap travay pou Ayisyen, kantite Ayisyen k ap viktim, kantite Ayisyen k ap mouri, ke nou pa menm konnen menm an Repiblik Dominikèn, enben Ameriken t ap gentan retire moun sa yo k ap travay pou Ayisyen. Se paske yo p ap fè travay pèp la. Se afè pa yo yo vin fè, se misyon pa yo yo vin ranpli. Yo p ap travay pou Ayisyen, yo p ap travay pou Ayisyen k ap kouri kite kay yo, pou Ayisyen k ap pase mizè, yo p ap travay pou li. Yo p ap travay pou yo. Fòk nou konprann sa. Li lè, li lè pou nou konnen, jodi a, jodi a n ap konprann tout sa ki pa bon pou nou, pa bon pou yo. E tout sa ki pa bon pou yo, p ap janm bon pou nou. Ayisyen fòk nou kale je n. Li lè pou nou gen pwòp moun pa nou. Fòk nou mete pwòp moun pa nou ap dirije peyi Dayiti pou nou rale yon souf. Sinon, n ap toujou nan kouri kay vwazen. N ap toujou pa jwenn peyi pou nou rete. Paske n ap kouri atravè lemond. E tandiske nou gon sèl grenn peyi ki rele Ayiti. Se li pou n chanje. Se li pou nou mete stab. Se lakay nou pou nou viv. Se la nou ka alèz. Donk, pou nou alèz, fòk nou mete dirijan k ap travay pou nou, k ap travay pou mas la. Pou mwens jèn ap kite peyi a pa pil e pa makòn.